Vini m vide madichon sou ou. Poukisa? Ki sans ou wè sa genyen pou w ap plede vwayaje? Sa sa fè w ret mouri Ayiti, sa k ap sot sou ou? Lè pitit ou grandi nan mizè, se youn nan pi bèl bagay wi. Plezi w se lè timoun nan ap baye epi w ap gade ti lalwèt li. M la pou m motive w. Jodi a ou ka wè w pa gen kòb, y ap meprize w, epi demen w vin on gwo mandyan epi y ap meprize w pi rèd. Pa janm kite moun ranse avè w, paske w pa janm konnen, nan 10, 15 an ankò w ka vin on gwo sanzave. Moun k ap di w p ap janm anyen nan lavi w la, di l mèsi, moun sa renmen w anpil, paske lè w pa janm anyen an, se yon bagay li ye kanmenm. Grav wi, se grav wi. Menm si w wè zanmi w lan fè echèk, pa rayi l, se travay pou travay, kwè nan tèt ou, lè jou pa w la rive, w ap fè yon echèk ki pi mal. Sa misye gen la maten an? Menm si w wè ane sa w ap dòmi kay moun, pa dekouraje, lòt ane w ka sezi wè se nan lari w ap dòmi. Ou panse s on bèl bagay pou w ap plede al travay chak jou, lè w ret lakay ou pou grangou ap pete fyèl ou a l pa pi bon? Alòs ki gen isi mesye? Depi se moun k ap gad videyo sa, nou p ap janm avanse, se wè n a wè moun gen machin, menm minit nou p ap ka met sou telefòn nou. Si nou kwè nan sa m di nou yo, ekri amèn nan espas kòmantè a.